welcome to my channel YouTube Babosel Technology. Okay, on this video I'm going to show you yon fòmasyon ke nou deja prepare la. Pou ou. Donk sa se channel nou an. Donk nou gen yon pakèt videyo la sou channel nou an. E nou di w ke si w fèk parèt sou videyo sa, sou channel sa nou pale de teknoloji, reparasyon, dekodaj telefòn selilè. Donk ou ka remake la, nou gen yon seri de videyo la kote ki montre w retire FRP bypass, men yo, men yo, men yo. Tout sa yo se seri de videyo ki montre w retire ID oubyen FRP bypass telefòn, nou jwenn LG, Samsung, tout sa, HTC, Blu, yon pakèt telefòn. Donk, enben, kisa nou pote pou ou nan nouvèl videyo sa? Se fòmasyon an ke nou pral pale w de li, fòmasyon ke nou deja ap lanse an. Donk, si w poko abòne deja, klike sou abòne oubyen subscribe, e peze ti klòch de notifikasyon an, mete sou tout oubyen all pou w pa rate pyès nan videyo ke n ap lage yo. Ann ale, ann ale, ann ale, paske nou gen plan nou deja, donk nou prale. Ou menm ki potko konn anyen la, videyo sa se videyo ke ou t ap tann nan, videyo ki vrèman, vrèman enpòtan pou ou an. Gras avèk Babosel Technology, channel YouTube nou an, ou kapab swiv nou sou li, ou kapab abòne pou ou kapab jwenn tout videyo yo konsènan teknoloji, reparasyon, dekodaj telefòn selilè, e w ap jwenn nou tou sou Twitter, Babosel Technology, e Instagram, Babosel Technology, e Facebook tou, nou gen yon paj Babosel Technology. Ok, donk, nou deja wè l la, nan kòmansman, depi nan parèt la, nou wè kisa, se fòmasyon sur dekodaj telefòn. Ok, donk se sa ke nou genyen la, ke n ap ba ou plan fòmasyon, kisa ke ou menm ou pral wè, kisa ki genyen anndan li. Donk, channel nan se Babosel Technology. Nou deja di w sa, w ap jwenn nou sou YouTube, Facebook, Twitter, Instagram. Donk, nou vrèman, vrèman kontan paske nou wè anpil jèn yo, yo chita, yo pa fè anyen, gen ki rete anpil nan gade feyton, feyton ki p ap itil yo anyen, rete nan kole gade seri tou, tout sa ki p ap itil yo anyen. Donk, ebyen, moun ki konnen ke l bezwen reyisit nan lavi an, li bezwen fè siksè, li bezwen, lòske li nan baz aj de 15, 16, 17, 18, 20 an, 29, 30 an tou, tout sa yo. Donk, se pa sèlman rete la, rete la, ou kapab ale, ou fè fakilte, ou fè 5, 7 an, ou fè fakilte, ou poko janm ka travay, men lè w gen yon metye nan men w, ki se yon metye de 6, 3 mwa, 2 mwa, ou te pran yon fòmasyon ladan l, ou kapab rive, ou wè se li menm ki sèvi w kòm baton, menm jan Moyiz te gen yon baton nan men l, se te baton sa ke Letènèl te fè l lonje sou lamè a, epi lamè a te fann an de a. Ebyen, se li menm ki kapab ede w pou travèse yon bon echèl nan lavi an. Donk, se li menm ki kapab ede w. Menm jan an tou, mwen menm, genyen anpil ke m genyen nan krann tèt mwen ki ede m, sèjousi, pou m konbat avèk lavi an. Ebyen, fòmasyon sa kapab ede w tou. Ou menm, si w fèk parèt ou tonbe sou videyo sa, ebyen, fòk ou abòne pou w kapab swiv tout lòt seri de videyo. Se yon seri de videyo ke l ap ye, donk w ap jwenn tout bagay yo nèt. Ok, donk, plan fòmasyon an, nou deja di w, donk, se sou channel Babosel Technology an ke w ye la. Donk, plan fòmasyon an, se kisa ke l ye? Sa ki fè konsa? Ok, ti kontwòl Z pou, ok, vwala. Fichye an ki ap deranje m la. Ok. Donk, ok, nou wè plan fòmasyon an, Babosel Technology di Learning for All, ki se aprann pou tout moun. Donk, sa vle di, kèlkeswa moun ou ye a, ou kapab aprann. Aprantisaj la, li la pou tout moun. Ok, pa yon sèl gwoup moun, se pa sèlman blan sèlman, se pa sèlman moun po wouj yo, ras wouj yo, se pa yo menm sèlman, ebyen, po nwa yo, yo kapab aprann tou. Donk, nou wè, plan sur la grande formation. Gras avèk Babosel Technology nan YouTube, nan Facebook, Twitter, Instagram, tout sa yo, nou kapab swiv mwen. Swiv Babosel Technology, ok? Gras avèk Babosel Technology, vous avez une opportunité d'apprendre le déblocage et réparation de téléphone. Nou pale de deblokaj. Deblokaj lan se debloke. Lòske ou gen yon rezo telefòn, li bloke nan men w. N ap jwenn tout sa yo. Ok, de A a Z n ap jwenn tout sa yo. Menm ke m fè yon pakèt videyo deja sou chanèl lan, kote ke mwen montre w dekòde telefòn san kat de kredi, mwen montre w retire fè payback paske se ID an nan lang, m ap di w trè byento w ap konn poukisa k fè yo di ID e fè pay bypass lan. Donk ok, e deblokaj rezo lòske yon rezo verouye, reparasyon de telefòn. N ap gen pou nou aprann tou. Apprenez à réparer, décoder, débloquer Gmail ID, router et flasher les portables. Nou gentan gen videyo deja k montre w kòman pou flashe deja yon Samsung J7 deja. Nou gen sou chanèl la, ou kapab al gade pou nou. Ou kapab gen yon ti konesans toujou. Kisa ke nou bezwen pou fòmasyon sa? Mwen bezwen atansyon w, ok? Je besoin votre attention pour cette grande série de formation. Suivez-nous sur YouTube, Facebook, Twitter, Instagram. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Donk sa se aktive cloche de notification pou pa rate pyès videyo ke nou menm n ap lage yo. Ann ale pi ba, n ap desann pwogram nan. Pwogram nan kisa l ye? Pwogram nan se tout sa ke nou pral genyen pou nou wè ansanm avèk ou ki se pwogram nan. Ok, tout sa ke nou pral genyen pou nou wè ansanm avèk ou la, se pwogram nan ye. Kòman nou repati? Nou genyen nan chapit 1 an oubyen modil 1, n ap genyen intro reparasyon smartphone. Ok, n ap genyen intro reparasyon smartphone. Aprè sa, n ap genyen pou nou wè avè ou tip de telefòn yo. Ok, lè n pale de tip de telefòn yo, se feature phone vs smartphone. Nou genyen 2G, 3G, 4G, 5G. E nou gen vèsyon yo tou Android, iOS. N ap genyen pou nou wè sa. N ap genyen pou nou wè jargon technique de la téléphonie ansanm avè ou. W ap jwenn GSM, CDMA, GPRS, UTMS, WCDMA, HPT-LTE, Power, SoC, n ap gen pou nou wè firmware ansanm avè w, n ap gen pou nou wè SoC, SoC yo, ki SoC yo ye, e n ap montre w deja unlock, rooter telefòn, reset, flashe, FRP bypass ki se ID an. Aprè sa, fiche technique d'un smartphone, n ap montre w konfigirasyon, parametraj d'un smartphone toujou, n ap dyagnostike de diferan tip de pàn de smartphone yo ansanm avè w, tout sa yo se nan gran fòmasyon sa. Ebyen ou menm la ki fèk sou videyo sa, ebyen abòne. Depi w pa abòne, sa ka rive w ou pèdi lòt videyo paske nan lè n ap lage yo, donk si w pa abòne, ou pa aktive ti klòch de notifikasyon an, w ap wè ke ou p ap ka gen kontwòl yo paske lè ou menm w ap vini sou chanèl la, w ap pral fè rechèch non an nan YouTube la, donk lè sa m gen dwa gentan lage videyo a, ou pa ko janm gentan wè. Konsa tou, li gen dwa poko lage. Men si w vini, w abòne, w aktive ti klòch de notifikasyon, kou m lage yon videyo, w ap resevwa yon notifikasyon nan email ou, kote ke y ap di w men yon videyo ke m fèk poste, ou menm w ap gen kontwòl. Lè sa a, w ap kapab rete lakay ou, chita lakay ou, pran ti chèz ba w, ouvri entènèt ou epi swiv fòmasyon an alalèt. Epi depi jodi an, ou mèt di moun ou se yon teknisyen an reparasyon, dekodaj telefòn selilè. Se kòmanse fè djòlè, paske ou pral aprann bagay yo de A a Z, paske se yon Ayisyen parèy ou ki pale nan lang manman w ak papa w, donk w ap konprann tout bagay, ok. Donk, n ap gen pou nou rezoud pàn yo lojisyèl de smartphone ansanm avè w. Donk, m p ap di w la, w ap gen pou wè sa. N ap gen pou nou mete telefòn yo an mod devlopè, mod recovery, safe mode, download mode and fastboot DFU, ok. Aprè sa, n ap gen pou nou wè wipe cache partition, wipe factory data reset, epi n ap kontwole, reyinisyalize telefòn a distans. Donk menm ke sa, telefòn nan ta nan men nou tou prè nou, men n ap montre w tout demach yo, youn aprè lòt. N ap gen nan chapit 2 an pou nou wè ansanm avè ou, oubyen modil 2 an, n ap debloke, deblokaj de telefòn, SIM unlock, network unlock, ok. N ap gen pou nou wè diferan teknik de deblokaj yo, e ki diferan fason ke ou kapab dekode yon telefòn, diferan teknik de deblokaj rezo. N ap gen deblokaj via Wi-Fi, deblokaj pa email, IMEI, e sèvis an liy. N ap montre w sèvis, nou di w sa deja la, wi, n ap montre w deblokaj via Wi-Fi, epi deblokaj pa IMEI, sèvis an liy yo gratwi, kote ke ou ka itilize sèvis lan an liy, men se gratwi ke ou itilize l pou dekode yon telefòn pou moun, ou pran pakèt lajan, m pa konnen, ou byen pran 20 dola, 10 dola US, m pa konnen konbyen ou pral pran, sa se ou menm. Lè m fin montre w li, donk kounye a w ap genyen redevans pou ou konnen kisa w ap fè. Èske w ap di m, donk ou vini anba chanèl la, anba videyo an, ou kòmante, ou like videyo an, ou pataje l ansanm avèk lòt zanmi w, ou montre lòt ti zanmi w, ou ta renmen pou ou ta gon metye nan men yo, pou yo chita lakay yo ap fè lajan. Se pa sèlman rete la, ditan ke ou pa fin al lekòl, ou al nan yon fakilte, e tou sa pou al aprann, donk ou pa ka fè lajan. Se pa sa pou w ap travay ansanm avèk moun, fò w kapab travay ansanm avèk tèt ou. Ok? E n ap genyen pou nou desann toujou nan menm chapit 2 an, deblokaj pa IMEI, sèvis peyan, kote ke se deblokaj w ap itilize an liy, men w ap peye pou sa. N ap montre w deblokaj dirèk ou pa keb, ok? Se deblokaj keb. N ap montre w deblokaj iPhone osi. Donk, nou pa konnen si n ap jwenn tout kantite modèl yo, sifi pou nou ta montre w tout. Paske mwen menm m pa gen tout telefòn nan menm, se kliyan k ap vin ban m dekode telefòn, epi mwen menm m ap pran yo, m ap montre w yo, ok. Donk, m di w sa la, paske m pa gen tout telefòn yo, m pa gen tout modèl telefòn yo. Pakèt modèl telefòn, m pa gen yo nan menm. Menm jan w ap wè nan FRP Bypass oubyen ID ke m gentan fè sou chanèl lan deja, sa yo e pa telefòn mwen yo ye. Sa e telefòn moun ban m fè pou yo. Yo peye m lajan pou m fè yo, epi mwen menm, mwen vini, m ale. M chita yon kote, m fè videyo an, m montre w li, aprè sa m remèt moun nan telefòn li, epi mwen m pran kòb mwen, ok. Donk ou menm la, ou gen pou w gade videyo sa yo e aprann de yo, epi aprè sa ou menm al chita lakay ou, di moun sa ke ou se yon teknisyen operasyon dekodaj telefòn selilè, donk menm ke w pa ta gen yon sètifika nan men w, men w ap kapab kòmanse travay. Lè w kòmanse travay, donk se pa papye an ki pral montre ke vrèman ou konn travay. Men se konpetans lan, se sa ke w genyen nan kran tèt ou an, se kijan ou pral itilize l, se travay ou pral fè a, se rezilta ke w ap bay lan, se li y ap kwè, se pa papye an ki enpòtan. Ok? Ann ale. Chapit 3, nou pral wè lojisyèl de deblokaj yo e reparasyon yo, Simon Lock Software, Mobile Repair Tools. Donk, nou gentan bay plizyè lojisyèl deja sou chanèl la ki dekòde telefòn deja. Ou menm ki la, ou kapab ale nan lis de lekti an, w ap wè yo, w ap wè kòman nou klase videyo yo, yon fason pou w kapab pa pèdi ladan yo. Sa se nan chapit 3 ke nou ye ansanm avè w la. Donk, n ap fè enstalasyon driver ADB, kisa sa yo ye? E USB driver, nou pale de pilòt, kisa ke yo ye. N ap wè enstalasyon e itilizasyon de lojisyèl de deblokaj ansanm avè w. E Z3X, n ap gen yo ansanm avè w. Crack, Z3X, Samsung Tools Pro, LG, tout sa, Mirabox, NCK Dongle, Octopus, tout sa, ok. Nou pral gen deblokaj dirèk avèk lojisyèl. Lojisyèl. Excusez-moi. Deblokaj dirèk avèk lojisyèl la, n ap gen pou nou wè sa yo menm, menm n ap wè yo. Sa m pale yo la, n ap wè tout, youn apre lòt. Y ap fèt youn apre lòt. Si toutfwa nou ta gen envès la, men n ap gen tout nèt nan kay nou. E make sa, rete subscribe, abòne, aktive la cloche de notification. Mete l sou tout oubyen all epi pou pa rate pyès videyo. Ok, n ap janbe pou woute smartphone, tout sa yo. Ki bagay w ap bezwen pou wote yon telefòn. Apre sa, n ap janbe pou chapit 4 oubyen modil 4 la. Nou pral jwenn FRP Bypass account Gmail ou pa ID Gmail. E vwala, n ap montre w 7 metòd pou debloke e remove yon Gmail ID. Ok, donk, n ap pale w an gwo, an laj, kisa ki ID an oubyen FRP Bypass lan, kòman pou debloke yo, 7 metòd sa yo pou debloke yo. Nou gentan gen yon pakèt videyo deja, nou gen apeprè 21 videyo ki montre w retire FRP Bypass yon pakèt telefòn diferan. Donk, ou kapab ale kounye a la san ke moun pa menm al pale w de kisa kisa yo, ou kapab swiv yo epi w al kòmanse travay. Ok? Donk, n ap jwenn deblokaj Gmail, metòd manyèl, tout sa yo. Ok, vwala. Metòd manyèl la, se yo m plis travay la sou chanèl la deja. A vle di a la men, manyèl la. Ok? N ap wè yo deja la. Ok? N ap pale w de tout sa yo. E gen bann lòt. Ok, n ap pale de Gmail, Samsung, e sou PC avèk Odin, ki kòman sa fèt, kijan ou kapab fè yo. Nou gen yon videyo deja sou J3 120, se sa m kwè, je crois, sou chanèl lan, ki avèk Odin epi PC. Nou kapab al gade l kounye a la pou n wè l, n ap wè l sou chanèl lan. Klike nan lis videyo, n ap jwenn li. Deblokaj Gmail, tout les smartphones Android. Ok, aprè sa n ap gen pou n wè Mediatek ansanm avè w. Sa vle di Mediatek, epi deblokaj Gmail ID avèk OTG. Donk, malgre m gen yon bagay OTG an la, li pa fin twò kòrèk, men n ap wè kanmenm ladan si nou pa mouri. Ok, Gmail ID, FRP Tools. Donk n ap wè sa yo, deblokaj Gmail ID avèk outi pro, outi pwofesyonèl yo. N ap wè yo, deblokaj Gmail avèk outi Gmail ID avèk Box Loader. N ap wè tout sa yo. Chapit 5 lan, ki se modil 5 lan, n ap wè flachaj. Flachaj lan, m flache yo telefòn la deja, ki se yon Samsung J7, li la deja, n ap wè l ale. M pa pale nou de sa, men nou kapab al wè, n ap gen yon ide de li. Se sa, update, restore ou repare yon iPhone, tout sa yo n ap wè yo. E n ap pale de sa an gwo, an laj. Apre sa, flachaj yon telefòn Android, smartphone LG, n ap wè tout sa yo. E flachaj yon telefòn Mediatek, n ap wè sa yo. Epi nan chapit 6 lan, ki pral dènye bagay ke n ap wè a. Mezanmi, nou gen bagay nan men nou. Gen bagay nan men nou, le pèp. Outi pwofesyonèl yo, Mobile Tools, n ap wè tout sa yo. N ap jwenn logiciel de service professionnel yo pou telefòn, ok. N ap jwenn box et dongle, n ap pale ou de sa. Ok, espionnage de téléphone, kisa sa sa vle di? Apre sa, nou wè tout bagay sa yo la. Pou enfo, ou kapab kontakte mwen. Sa se telefòn mwen, sa se email mwen, ou kapab kontakte mwen. Donk, ou ekri mwen premye fwa, si w wè m poko reponn, ou kapab reekri m ankò, m ap reponn ou, piske bagay yo anpil nan men mwen, e sa ka rive ke mesaj lan vini, m pa ko ka li l, tèlman mesaj yo anpil, m poko ka li yo, e m pran tan. Men lè sa, fò w pèsiste, ok? Fòk ou gen pèseverans, fò w toujou ap pèsiste. Donk, m kwè m pale nou la de yon pakèt bagay, de plan fòmasyon, kisa ke nou pral wè. Nou wè se yon pakèt bagay ke l ye la. Ou ta dwe al pran nenpòt 2, 3, 4, 5 jou pou chita la yon kote, swiv fòmasyon, w ap peye konbyen kòb, m pa konnen, sa depan de zòn nan, yo mande w yon kantite lajan. Ebyen, gras avèk Babosèl Teknoloji, ebyen, w ap just rete lakay ou, fè entènèt, epi lè fini, ou vin ou moute sou chanèl lan, w ale sou YouTube, ou subscribe, ou abòne, ou peze ti klòch de notifikasyon, mete l sou tout oubyen all, epi lè fini ou kapab jwenn tout videyo, ebyen, m pote yo ba ou lakay ou, kote w ye a, mwen menm, kote m ye a, m chita, m pote yo lakay ou. Bon, se chans ke m pa t gen pou m te jwenn sa, men ou menm ou jwenn opòtinite an la. Si w kite l ale, se djòb pa w. Paske gen anpil nan nou, lè nou jwenn opòtinite an, nou kite opòtinite ale, nou pa sezi l. Lòske nou pa sezi l lan, aprè demen si Dye vle, nou regrèt. Donk, lè w jwenn yon opòtinite konsa, se sezi l. Ou menm etanke jèn, donk ou kapab chanje lavi ou si ou vle. Depi jounen jodi an, atravè sa ke nou pral montre w la, ki se gwo bagay sa, si w kapab aprann li jan ke m montre w li an, ou kapab fè tout bagay sa yo, franchman, lavi w ap chanje nan 2 tan 3 mouvman. Donk, fòk mwen di w sa tou, nan kòmansman, bagay yo p ap tèlman fasil pou ou paske gen anpil bagay ou p ap ko konnen. Men ofiramezi w ap kòmanse bay, w ap kòmanse konprann kisa tout bagay yo ye, e lè sa, w ap wè kòman bagay yo fonksyone. Donk, si w gade videyo an la, ou fin rive nan pati sa la, ou pa byen konprann li, eseye regade l ankò, regade l, retande tout sa ke m di yo la, epi lè fini, w ap konprann tout sa ke m di yo. Menm jan tou, yon bann lòt videyo ke m gen sou chanèl lan deja, gen yon pakèt videyo ke m pale de yo, m moutre w fè yon pakèt bagay, kote ke ou kapab chita lakay ou fè lajan. Donk, si w pa fè lajan, se pa mwen menm. Se chita lakay ou etanke jèn, etanke yon lòt gwo moun, m pa konnen kisa w te ye an, chita lakay ou, epi w ap kapab fè lajan avèk telefòn ou sèlman. Ou gen òdinatè, vin la, w aprann tout bagay sa yo, ebyen w ap kòmanse fè lajan, monchè. Si w kapab fè tout bagay sa yo, dekòde yon telefòn pou yon moun, petèt ou pa gen kat de kredi, san kat de kredi, ou ki gen yon gwo bagay, gwo difikilte m te kapab di ke l ta ye pou w gen yon kat de kredi al depanse lajan. Ou just dekòde yon telefòn san kat de kredi. M pa konn konbyen kòb ou mande moun nan. Donk sa se ou menm. Donk kounye a, si w vle sipòte m aprè ou kapab rele m, ou di m monchè m felisite w, men sa ke m ba ou kòm sipò, m achte yon kamera pou ou, m fè yon lòt bagay pou ou, m pa konnen. Donk sa se nan ou menm. Donk lè w kòmanse travay, degaje w. Lè w fin gade videyo an, ebyen like videyo an, kòmante, pataje l ansanm avèk lòt zanmi w yo. Di lòt zanmi w yo sa, montre lòt zanmi w chanèl lan. Donk n ap kontinye travay pou nou wè ke nou p ap dòmi. Deja, wè li 12 è 16 minit la, vle di minwi 16 la AM. Donk nou wè ki dat li ye, mwen menm m poko dòmi, m ap fè videyo pou m travay pou nou, pou m montre nou tout bagay sa yo. Donk, nou te kontan pataje plan fòmasyon ansanm avèk ou, malgre gon pakèt videyo ke m fè deja san ke m pa t ko travay sa yo ansanm avè w. Plan fòmasyon m pa t ko pale w de yon pakèt bagay sa, package bagay sa. Donk, enben, kounye a ou gen pou w abòne, subscribe, aktive ti klòch de notifikasyon, mete sou tout oubyen all pou w pa pèdi pyès videyo. Ebyen, pa bliye, si w fè sa, w ap kapab konnen tout lòt swit videyo k ap vini yo. E w p ap rate yo. E chak jou nou lage yo, w ap genyen yo, w ap konnen de yo. W ap kapab retounen gade yo, revizyone yo, gade yo, epi lè fini ou menm al travay. Donk, lè w fin swiv teyori an la, Ou menm kisa ke ou gen pou fè? Ebyen, se ale pratike. Chak videyo ke ou fin swiv sou chanèl lan, ebyen ou fin gade videyo an, ebyen kisa ou gen pou fè? Se pratike. Ou gen dwa ap gade videyo epi ou tou pap fè pratik. Ebyen, ou wè yon videyo la ki pale de retire fè pe bypass account Gmail, e swa yon Samsung, menm modèl Samsung nan m ba ou, oubyen menm modèl LG a m ba ou, oubyen menm modèl ZTE an m ba ou, ebyen ou jwenn yon moun ki gen pran telefòn nan men, di l ou kapab retire l, epi vin lakay ou, di l nan konbyen èdtan, sa se poul ke m tou ba w la, di l men nan 2 zèdtan m ap pote l ba ou, nan 1 èdtan m ap pote l ba ou, paske se pa yon bagay ki fasil li ye, donk m pral travay m ap pote l ba ou, oubyen si moun nan tou pre w la la, ou ka antre yon kote la, ou di ou mèt chita tann mwen la, m ap vini, epi lè fini, ou travay, ou travay! E pa t kote ke w konn fè l, men w vini, ou pran telefòn ou, ouvri entènèt ou, epi lè fini ou di moun nan men tan kòb l ap koute w, e m ap fè l pou ou tan kòb, epi lè fini, ou di moun nan, enben, fè yon ti tann mwen la, e m antre anndan la, m ap vini epi w antre anndan yon chanm, ou fèmen la, ou pran telefòn ou, rale sou, ou vini sou chanèl la, ou gade videyo an, byen gade, pandan ke videyo an w ap gade an, w ap swiv pwosesis yo, epi lè fini ou ba w fin fè l epi w di moun nan, monchè men telefòn ou, e moun nan peye w kòb ou. Sa se entèlijans ke l ye. Donk sa se yon poul ke m ba w la ou ka kòmanse travay kounye a, fè lajan. Donk, mèsi paske w te pran tan pou w te gade videyo sa. Pa bliye abòne, subscribe pou w pa rate lòt videyo. Mèsi, n ap kwaze nan yon lòt videyo. A la pwochèn. Kòmante.